Mwen salye tout moun alawonnbadè, nou konn vwa sa deja, se Mèt JB Hassani, nou konn depi m antre lakay nou, m antre avèk yon nouvo mesaj. Bon, nou konn kijan bagay yo ye deja, m swete nou tout anfòm, m swete limyè ki nan nou yo plis briye, ok. E m pa ka kòmanse emisyon sa pou m pa salouwe Mètrès Segmèt, pou m pa salouwe Mesye Wou, e pou m pa salouwe chak grenn moun k ap fè yon travay pozitif nan zafè vodou. M pa ka pa salouwe Young Jim, ok, ki toujou la pou ede nou. E nou pa ka pa salouwe moun sa yo, se moun ki enpòtan pou nou. Nou p ap retade, ok, nou p ap retade. Jodi a nou vin fè yon ti pale de bitasyon, demanbre avèk lakou nan vodou. Kisa ki yon bitasyon, e kisa ki yon demanbre, e kisa ki yon lakou? E se sa nou vin pale nan emisyon jodi a. Gen moun ki konn tande bitasyon, li ka toujou panse yon bitasyon se yon lakou, yon lakou se yon demanbre oubyen yon demanbre se yon bitasyon, yon demanbre tou se yon lakou. Men li pa konsa. Li pa konsa. Kisa ki yon bitasyon toudabò? Yon bitasyon se kote grann mwen, granpapa m t ap viv. Pa egzanp, m gen papa manman m, papa papa m, oubyen m gen papa manman m, manman manman m, ki gen yon kote yo t ap viv, kote yo te fè manman m, yo te fè lòt pitit yo, oke, kounye a la, lòt tonton m, matant mwen yo, la se yon bitasyon. Bitasyon sa a kapab yon demanbre, men l pa kapab yon lakou. Oke, gen yon sètèn prensip ki pou respekte pou l vin yon lakou, men li kapab yon demanbre. Kòman bitasyon sa a kapab yon demanbre? Lè ou di ou pral nan demanbre w, kòman ou pral nan demanbre? Kisa ki yon demanbre? Enben, demanbre se yon bitasyon ki te gen yon moun ki t ap sèvi lwa ladan l, pa egzanp, yon manbo, yon oungan, yon granparan kèlkonk, pa egzanp, m gen dwa te gen grann mwen, oubyen granpapa m, oubyen yon granmatant, yon gran tonton kèlkonk, yon gran kouzen, ki t ap sèvi nan bitasyon sa a, pandan grann mwen te rete la, granpapa m te rete la, enben, fanmi sa a li menm li te nan bitasyon an tou, kisa l te ye? Li te yon oungan, yon manbo oubyen yon sèvitè lwa. Li te konn travay, oke, li te konn fè sèvis lwa yo. Enben la a, li vin pa bitasyon senpman, li vin yon demanbre. La a kounye a si m yon lòt kote, m p ap ka di, m pa dwe di m al nan bitasyon, m dwe di m al nan demanbre m, paske la a lè m rive, gen yon espas kote k te gen yon kay egziste deja kote sèvitè a te konn travay, oubyen gen yon espas kote ki gen yon kay ki plante la, kote ke m ka parèt, m kouche, m dòmi. Oke, men gen dwa gen yon bitasyon ki te egziste yon kote. Pandan bitasyon an te egziste la a, grann mwen te rete la a, granpapa m te rete la a, yo te gen kay la. Enben yo menm yo vin travèse, enben fanmi lan vin abandone bitasyon sa a, yo pa rete la a ankò. Men li toujou rete bitasyon. Enèji moun yo toujou vibre la, enèji espri yo ki te nan antouraj lan toujou vibre la. Mwen menm tou depi m parèt, enèji ki nan antouraj sa a ap toujou vibre m paske m se pitit pitit bitasyon an. Oke, men lè se yon demanbre, enben ap toujou gen yon kay, pa egzanp, grann m ka te gen kay nan yon bitasyon. Li pa demanbre. Mwen di nou sa ankò, si grann mwen oubyen granpapa m pa t ap sèvi oubyen yon lòt gran fanmi pa t ap sèvi lwa nan bitasyon an, li pa yon demanbre. Men kounye a la, si bitasyon an egziste, li gen yon kay ki konstwi ladan, oubyen gen yon fanmi, yon moun kèlkonk ki konstwi yon kay nan bitasyon sa k ap travay, k ap fè sèvis lwa ladan l, enben la se yon demanbre. La se yon demanbre. Kilè n gen yon lakou? Yon lakou, kòman m ka di sa, se yon byen, yon byen dotri, yon byen familyal. Oke, yon byen familyal. Pa egzanp, mwen menm Mèt JB, m fè yon lakou. Kijan m fè yon lakou? M konstwi lakou a avèk yon sètèn de prensip fanmiy mwen, manman m, papa m, epi pitit mwen, madanm mwen. Kounye a la nou konstwi lakou sa. Konstwi m konstwi lakou sa, menm si m pa la, papa m ka sèvi avèk tout prensip ki nan lakou a, el ka bay tout prensip. Menm si papa m pa la, mwen menm m ka bay tout prensip yo tou. Menm si m pa ta la, pitit mwen, oubyen madanm mwen, oubyen manman m, oubyen lòt moun ki nan fanmiy lan ki pwòch, oke, ka bay tout prensip ki egziste nan lakou a. Lakou sa se yon lakou kote moun ka vin fè pelerinaj, oke, kote yo ka vin limen chandèl yo, kote yo ka vin fè diferans kalite travay, kote yo ka vin kouche, dòmi, manje, bwè, paske se yon lakou. Oke, se konsa yon lakou. Sa vle di, m gen dwa di m pral nan lakou lakay. Men kounye a la kote m pral nan lakou lakay, si m ap di m, si m Ayiti m di m pral nan lakou, m prale lakou Souvnans. M prale lakou Badjo. Oke, paske se la yo ki gen lakou. Lè w parèt la, w jwenn dè santèn de kay ki konstwi. Oke, ti kay, e w ap wè pa gen bilding, kay dal, gwo bagay sa yo, w ap wè se toujou, yo toujou kenbe. prensip tradisyonèl la. W ap wè se ti kay tè, ti kay bwa, ou konprann, e ti kay an planch, an palisad, se yo ki egziste nan lakou yo. Sa vle di, depi w parèt yon kote konsa, ou wè se yon lakou. Pa gen pil gad ki mare, pa gen pil pwen ki mare, ou konprann, pa gen pil bagay ki fèt. Dèske w parèt la, w ap wè se nan lakou yo, ou santi w byen, ou chache amoni avèk, amonizasyon ansanm avèk prensip lakou a, moun ki la pou pale de lakou a, pou bay prensip lakou an, ou chache sa yo, ou chache konn sa yo, enben se la kounye a la ou kapab di sa se yon lakou. Gen anpil moun ki konfonn sa, ki ka di a m al nan lakou lakay mwen. Petèt se nan bitasyon w ale oubyen se nan demanbre epi w di se nan lakou. Se pa paske sa w di a mal non, men se paske w pa konn sa w di a. Men depi avèk emisyon sa a jodi a ou vin konn sa k lakou, sa k bitasyon, sa k demanbre. M panse ke lè w pral lakay ou, si w te konnen te gen yon gran fanmiy ou ki te egziste nan fanmiy lan, ki te gen badji nan fanmiy lan, ki te konn travay nan fanmiy lan, enben la w ap di m pral nan demanbre lakay mwen. Men si w konnen se te senp gran paran yo ki te nan fanmiy lan ki te la, yo pa t konn fè kay pou lwa, yo pa t konn sèvi lwa yon sètèn de manyè, enben konnya la, w ap di m pral nan bitasyon lakay mwen. Oke, m pral nan bitasyon lakay mwen. Si w se yon pitit lakou, kanmenm w ap yon inisye, oubyen w ap yon moun ki leve grandi nan lakou an. Pa egzanp, m gen dwa yon inisye lakou Soukri oubyen lakou Badjo, enben m ap di, nenpòt kote m te ye nan lemond, si m ap vin nan Soukri, m ap vin Souvnans, m ap vin Badjo, m ap di enben oke, m pral nan lakou Badjo, m pral nan lakou Soukri, m pral nan lakou Souvnans, m pral lakou Dereyal. Ou konprann? Se konsa. Enben, nou ap avanse pi lwen kote ke nou te poze kèk kesyon. Kijan w ka adrese espri bitasyon w yo? Kijan w ka adrese espri bitasyon w yo? Nou te pale de sa yon ti kal nan yon emisyon nou te fè sou zafè gad deja, men nou pa t twò elaji tèm lan. Gen diferans bitasyon. Sa k fè m di gen diferans bitasyon? Gen bitasyon ki gen gad plante, gen bitasyon ki gen pwen plante, e gen bitasyon tou ki senp, senp, senp. Sa vle di, zansèt yo ki te egziste nan bitasyon sa a, yo te konn sèvi lwa yo senp, jete dlo, limen chandèl yo, mande pasaj yo. Men bitasyon ki gen gad plante, pa egzanp, yon demanbre, oke, yon demanbre kote ki te gen yon oungan oubyen yon manbo ki t ap travay la a, ki te plante gad, oke, ki te plante pwen la, la, li p ap fasil pou w adrese bitasyon sa a. E menm si w adrese l, fòk ou kapab konn prensip moun ki t ap sèvi nan bitasyon sa a, nan demanbre sa a, fòk ou kapab konn prensip moun sa a, epi kounye a la, ou menm pou w di, oke, avèk prensip entèl te gen nan bitasyon an, enben m pral adrese bitasyon sa a, m pral adrese demanbre sa a sou prensip tèl lwa. Ou konprann? Paske m gen dwa gen bitasyon m la. Pa egzanp, mwen menm m ap travay sou bitasyon papa m la. Mwen konn prensip granpapa m te konn travay sou yo. Oke, m vin jwenn papa m tou fè badji nan bitasyon an, m konn prensip papa m ap travay. Enben, alèd de prensip granpapa m avèk papa m, mwen menm, m vini m swiv prensip yo. Kounye a mwen menm m ka plante pwen, m ka plante gad la. Plante pwen, plante gad, m pral plante yo depan de prensip mwen te vin jwenn nan avèk kondisyon pa m tou kounye a mwen menm m pral vin ajoute kounye a la pou m fè avans. Ou konprann? Paske ou gen dwa gen yon bitasyon, ou gen dwa gen yon bitasyon, epi bitasyon sa a, yo te plante yon gad ladan l. Pa egzanp, yo te plante gad la, oungan oubyen manbo ki t ap travay nan bitasyon te plante gad sa a, gad sa a se te pou te fè trètman l te plante gad sa a, oubyen se te pou pwoteje ansanm de fanmiy lan. Epi ou menm, ou vin di, m pral adrese bitasyon m. Pandan w al adrese bitasyon oubyen demanbre sa a, ou vin adrese gad la pou l debloke w. Ò gad la te plante pou geri maladi. Ou menm ou pa malad. Èske w panse l ap debloke w? Li p ap debloke w. E souvan lè yon gad vin plante nan yon bitasyon, li vin yon fòs double. Paske tout, se depan de moun ki plante l la, tout lòt espri ki nan bitasyon an aksepte legba ak marasa yo, tout lòt espri yo vin ap mache ansanm avèk gad sa. W ap wè depi yon moun gen lwa nan bitasyon sa, se gad sa k ap toujou vibre l pi fasil. Kounye a, kòman w ka adrese w a yon bitasyon ki gen gad? Enben, kisa w ap fè premyèman? W ap chèche konn prensip gad la, chèche konn kisa gad la te renmen, moun ki t ap sèvi ansanm avè l la, kòman l te konn sèvi ansanm avè l, epi w ap adrese w a legba bitasyon sa a, marasa, manman jimo bitasyon sa a, epi kounye a la w pral vin pase pran gad la, epi pou w jwenn pòt de sòti a. Oke? Men si bitasyon w pa t gen gad, pa t gen pwen plante, enben w ap jis fè jan lòt paran yo te konn fè a, jete dlo, limen balèn ou, al avèk kafe anmè, kafe dou pou zansèt yo, epi ou fè ou adrese bitasyon w selon devosyon w. Oke? Ki espri nan tout bitasyon ou pa ka pa jwenn? Sa se yon kesyon nou te poze ankò. Enben nan tout bitasyon ou pa ka pa jwenn Legba. Nan tout bitasyon ou pa ka pa jwenn Marasa, e nan tout bitasyon ou pa ka pa jwenn Manman Jimo. Sa se kach. Tout bitasyon gen Legba, tout bitasyon gen marasa avèk manman Jimbo. Paske legba yo, yo anpil e nan chak stwòk lwa ki egziste ou jwenn yon legba devan l. Sa vle di m gen dwa jwenn legba katawoulo nan bitasyon pa m lan, epi m al nan bitasyon pa w la se atibon legba m jwenn, m al nan bitasyon yon lòt se legba gwètò m jwenn, m al nan bitasyon yon lòt se vye vye legba m jwenn, ou konprann? Sa vle di, depan de stwòk lwa ki gen plis egzistans oubyen ki gen plis fòs nan bitasyon w lan, se depan de legba w ap jwenn nan. Ou mèt kwè m si w gen yon bitasyon se plis lwa petwo ki gen ladan l, pa egzanp, ou gen Èzili, Èzili Dantò ladan l, ou gen Jan Dantò ladan l, ou gen Bosyo ladan l, enben ou mèt kwè m bitasyon sa w ap jwenn Atibon Legba avèk Legba 101 ladan l ki kòmande stwòk lwa petwo yo. Ok, e nou te poze lòt kesyon ankò kote nou te di poukisa tout bitasyon gen zaka, men zaka pa reklame tout moun. Nou pa t repete sa, nou pa t di tout bitasyon gen zaka, men tout bitasyon gen zaka. Ok, paske zansèt nou yo, ansyen moun nou yo ki te konn ap viv nan bitasyon yo, se te de moun ki te konn travay, ki te konn travay nan tout dimansyon, swa travay latè, swa travay al nan mache chak jou, madan Sara. Sa vle di yo gen diferans aktivite. W ap wè granmoun lontan yo pa t konn leve chita, chak moun te gen yon bagay yo toujou ap antreprann, yo toujou ap fè. Se pa menm jan avèk nou de nos jours, leve chita pa fè anyen, ou konprann, nou pa jwenn anyen pou nou fè, nou pa kreyativite. Enben lontan pa t gen bagay sa. Depi l jou tout moun nan kay la gon bagay w ap fè, timoun ki pral lekòl al lekòl, timoun ki pral nan jaden al ede paran al nan jaden, sa k pral nan dlo, sa k ap fè lofis lakou, chak moun te gon yon bagay yo t ap okipe. Enben se sa k fè enèji zaka egziste andan tout bitasyon. Enèji zaka nan tout bitasyon. Men se pa tout moun zaka reklame. Paske pou zaka reklame w fòk ou se yon djab. Lè nou di w yon djab, fòk ou se yon vanyan. Fòk ou se yon moun djanm, fòk ou se yon fanm djanm, fòk ou se yon gason kanson. Ou konprann, fòk ou se yon gason zago loray. Ou konprann, se konsa, fòk ou se yon gason zago kase wòch. Ok, sa yo se pawòl zaka kose. Sa vle di, si w pa yon gason fè, yon gason kanson, ou pa ka gen enèji zaka nan ou e l p ap menm pase bò kote w. Sa vle di li p ap fè reklamasyon ansanm avèk ou nan bitasyon w. Ok, si bitasyon ou bloke w, okenn lòt pòt pa ka debloke w si se pa yo ankò. M vle nou konn sa. Depi se yon bitasyon k bloke w, okenn lòt bagay pa ka debloke w si se pa bitasyon an. Sa vle di ou te mèt wè ou kòmanse yon bagay byen byen, ou pral retounen a zewo ankò. Tout tan w pa vin nan bitasyon sa. Gen anpil moun ki toujou di ke bitasyon yo kote yo pase, yo pase ansanm avèk li, men sa pral depan de prensip bitasyon ou sèvi ladan l lan. Paske ansanm de moun ki t ap viv nan bitasyon se ansanm de moun ak prensip. Ansanm de espri yo te konn sèvi yo tou, se ansanm de espri avèk prensip, avèk yon seri de disiplin. Or de nos jours, nou menm nou pa gen prensip, nou pa gen disiplin. Imajine w di se bitasyon ki bloke w oubyen w konn se bitasyon ki bloke w, w ap viv an Frans, w ap viv Etazini, w ap viv nan yon lòt peyi, epi w pa janm anvizaje pou w vin nan bitasyon lakay ou. Kòman w pral fè debloke? W p ap debloke. Se sèl si w pa konn bitasyon w ou gen padonab. Si w pa konn bitasyon w, granparan yo mouri, ou pa jwenn yon granmoun oubyen yon moun ki pou kondwi w oubyen kanalize w pou w jwenn bitasyon an, se sèl lè w gen padonab. Paske espri an li menm li nan ou, li nan ou tout kote w ye, li wè tout sa w ap fè, tout sa w ap jere. Ou konprann? Enben, dèske w gen yon pwoblèm, yon difikilte, ou wè w fè tout bagay, ou voye depanse kòb, ou gaspiye kòb lakay manbo, lakay oungan, afè w pa mache, se pran chemen vin trennen nan bitasyon w, vin fè pelerinaj nan bitasyon w, vin limen chandèl, jete kafe, jete dlo, vin fè laye marasa nan bitasyon w, vin pale ansanm avèk espri zansèt yo, vin pale ak espri danti yo, vin pale ak espri bitasyon an, vin pale ak marasa, legba, manman jimo bitasyon sa pou kapab jwenn pasaj. Ok, sa vle di se konsa. M ap kite nimewo telefòn mwen si nou ta gen plis kesyon ke nou anvi poze sou zafè bitasyon. E nimewo WhatsApp mwen se 42 30 10 99 33 88 05 97. Si nou ta anvi poze plis kesyon, pa ezite ekri m sou WhatsApp pou nou poze m kesyon. Ayibobo pou nou tout, se te ansanm avèk nou Mèt JB Hassani. yo.